Eh oui, amis de près, amis de loin, bonjour et même le bonsoir. Jounen jodi an se 18 me 2020. Si san k ap koule nan venn ou an, li soti nan yon ras imèn ki pi fyè dans le monde, ce sont les Haïtiennes et les Haïtiens. Naturellement, dans le passé, dans les rues de Port-au-Prince et toutes les provinces, t ap gentan gen fèt nan tout ti kwen peyi a. E tout dyaspora ki abite lòt bò dlo e alawonnbadè t ap fè tout sa yo konnen pou yo kapab vin fete l'indépendance du premier peuple noir dans le monde entier nan Miami, Florida, ke se la majorite Ayisyen abite dans la Floride ke yo rele Little Haiti. Men akoz de l'épidémie de corona ki ap sakaje le monde, nou tout nan moman sa nou oblije rete lakay nou. Men sa pa sinifi ke jounen jodi a nou pa kapab fete nan yon lòt fason. E si nou te pran ti moman sa, wi, ti moman sa, pou nou te reflechi de la signification de jou sa, 18 me 1803? Nan jou sa, pa t vrèman genyen diferans entre couleur de peau. Ke ou te milat nwa ouswa ou te yon milat afriken, le tambour de l'indépendance te selebre par le sang. Tout Ayisyen te gen menm koulè, wouj, te reprezante yon sèl ras, nwa, e te senbolize viktwa premye pèp nwa ki te libere yo e ki te rejte tradisyon dyab blan an, mantalite dyab blan an e relijyon dyab blan an ki te baze sur l'ignorance de la couleur de peau et aussi de l'audacité de leur religion européen ki se le christianisme. Rezilta lesklavaj te brital e fatal e li te eksprime l non sèlman pa mechanste kòporèl, men ki te melanje avèk yon imilyasyon e opresyon espirityèl e mantal. Gras a Dye ki te pran l fòm de Makandal, gras a Dye ki te pran le fòm de Boukman, gras a Bondye ki vè lèzane 1800 pran fòm Adbadaraya Toya ke yo te rele Tant Toya ki te yon fanm gèrye ayisyèn ki soti nan lame Dahomey de la tribu du Bénin ki te pi gwo lame, lame Dahomey ki te pi gwo lame an Afrik. Tant Toya se li menm ki te antrene Desalin ki vin met men ak Tousen e Petyon epi ki te goumen pou libète pèp sa ke majorite orijin yo soti dans le royaume sacré du Bénin. Bénin, le Bénin en Afrique, kote Vodoun, en d'autres termes, le vodou, ki se religion de la paix et de la liberté, se la ke li soti. Lendepandans Dayiti se te yon endepandans ki te sakaje lemonn ewopeyen. Senpleman paske yo bat lame Espay nan, yo jifle lame Angletè lan, epi yo wonfle Lafrans. Yo tèlman bat Lewòp ke Lèzetazini ansanm avèk Lewòp, yo di ke se yon bagay ke yo poko janm wè nan lavi yo. Ebyen, viktwa sa li te tanporè paske Lewòp e Lèzetazini yo vin reyalize ke pi bèl fason ke yo kapab pran kontwòl Ayiti, se si yo kriminalize le vodou, ki se menm rityèl sa yo ke ansèt nou yo te itilize pou dechouke lesklavaj nan peyi yo. E se sa osi ki te fè ke yo te premye repiblik nwa dans le monde ki fè endepandans jounen jodi sa, se yon gwo jou, paske atravè tout le monde, se te sèl revolisyon ki te pase e ki te fèt e ki te reyisi akoz spirityalite ki te inifye nan mitan pèp lan. Chose dit, chose faite, malgre ke fizikman, antan ke Ayisyen nou lib, aujourd'hui le 18 mai 2020, akoz de move edikasyon, mal enfòmasyon e enstitisyon yon lòt relijyon ki se le christianisme, Ayisyen toujou rete esklav les Européens, paske yo enfliyanse pa kilti ewopeyen olye de pwòp rasin e kilti pa yo. Neyanmwen, jodi a toujou rete yon fèt pou selebre. Alò, Happy Haitian Flag Day! Men silvouplè, pandan ke w ap mare tèt ou avèk yon Haitian flag ouswa poste sou social media kòman ou fyè ke w se yon Ayisyen, pran ti tan sa pou w kapab selebre moman sa avèk pitit ou. Aprann tèt ou e aprann pitit ou, edike tèt ou e edike pitit ou vrè enfòmasyon jou sa, vrè enfòmasyon rasin ou, vrè enfòmasyon ki moun ou ye, kote w soti e respekte rityèl sa ki aktyèlman te fè ou premye pèp nwa du monde. E on tout ti detay avan ke nou fini, silvouplè, pi gwo fason ke w kapab vrèman reprezante the Haitian flag, pi gwo fason vrèman ke w kapab di ke ou se yon Ayisyen, se pa senpleman par des paroles, men pi gwo fason an, se si ou aprann pitit ou pale kreyòl. Alò, silvouplè, Aprann pitit ou pale kreyòl, paske se la vrè fyète ayisyèn nan.